DB on the beat. Ou gon jan w twomatize m, ou fè m avèg. Rega w gon jan dirije m, kon truck driver. Ou fon pakèt efè sou mwen, oh baby. Santi gon koneksyon k pase. Oh, oh, pa mi. Près defann. Yo, près defann. Pa fè sa, pa fè sa. Yo. Kòman w ye, Fay? M anfòm, bebe, ou menm? Oh, kòman w ye konsa? Kòman w fè tris konsa? A, ou konnen. M ap reflechi ak kèk bagay. Yo, m renmen menm papa. Ah, fè nou la, la. Ah, nou pa wè, nou pa tande, sa k pase? Monchè, se sa k fè nou pa wè, papa. Yo di chanpyona pa fèt bò lakay la, men chak aprèmidi la m pase tanm men. Monchè, yo pale m de chanpyona sa yo, men. Wi, wi. Ou konnen posiblite a pa twò pèmèt mwen, m pa konnen ki sòti menm. Ou pran plezi w menm, paske w nan vakans la, fò w enjoy. Sa ye wi, papa. Sa k genyen menm? Apre sa, kòm anpil fanm yo ye la menm. Ah wè, ou konnen. N ap bay kou, n ap pran kou. Ah, sa k genyen menm, papa? Depi lè fanm nan fin pran nimewo a, m pa tande w pa ban m ditou, w ap byen pase, w ap damou. Aprè sa, w anfòm? M anfòm, wi. M jis ap reflechi avèk yon bagay ki t ap ban m pwoblèm depi kèk jou sa. Tèt chaje. Ou gen moun mouri? Kòman m gen moun mouri? Oblije pou m mande w jan w tris la. E kòmsi e yon moun ou genyen ki mouri, wi. M pa gen anyen, men sa plis ke yon moun ki mouri. M kontan wè w, wi. M kontan wè w tou. M wè byen. Mèsi. Aprè sa, sa vle di? M la, m poze, m ap swiv. Dakò. Anpalan, m te byen bezwen w, wi. Sa fè lontan m ap chèche w, m pa janm ka wè w. E sa w panse? Ah, Damoklès ou ye. Depi lontan m konnen w Damoklès. Ah, wi. Ki pase? Si m di w pa kwè m baz. Sa k pase menm? Jan m te renmen w. Ah. Ou wè depi lè fanm nan vin kote m, papa. Ah. M ap plede rele manzè sou rele men m pa janm ka jwenn li menm. Kòman sa menm? Yon fanm nèg pa sou konn al pran nimewo li. Monchè, m pa konn si manzè, m pa konn si se yon fo nimewo l ban mwen menn. Yo, m vrèman, m flou menn, m confuse menn. Tout rele m rele manzè, m pa ka jwenn li. M eseye tcheke l sou entènèt, m ta follow li, m pa ka jwenn li. M pa ka jwenn sou okenn sit menn. Depi sou jan m wè manzè te parèt byen rapid la papa. Twò fasil monchè. Gade mwen menm ki konnen m pral fè viktwa menn. M pa di w, pa t pase. Fanm nan renmen nèg ki rapid. Monchè, fanm nan, e pa renmen fanm nan pa renmen non. Se jis ke manzè gen dwa pa gen telefòn. Pou di men, pa fè telefòn fanm nan ka pèdi men. M pa t gentan rele ditou, m pa t gen anyen. E ou pa janm kòmsi kwaze manzè sou. Non, konsa, menm konsa, mwen gen al nan bagay. Non, men manzè pa pati men. Se yon pwoblèm li genyen, se yon opòtinite ki manke men. Fò met may, met may pou manzè men. Kòman w ka ede m jere sa men? Monchè, depi sou wè fè m manzè pa p. Manzè gon zanmi l ki zanmi l. Zanmi l? Grimèl ou konn wè m la. Kòman w ka fè m vin zanmi l? Monchè, yon bagay ki tèlman enposib men. Ok, ou pa bezwen kòmsi a la rechèch manzè menm. Ou mèt fè m sèlman, fè m zanmi l sèlman. Epi m ap jere tout bagay. Paske m tèlman bezwen fanm nan. M pa ka di w anyen. M pa ka di w anyen. M pa pwomèt ou non, men paske m p ap ka ba w manti. Pa gen pwoblèm. Ah bon? Ou te bezwen m? Wi. Ebyen, men mwen ou ka pale. Men, m panse w ap aprann sa m pral di w la kanmenm. Ou sonje bagay ki te pase lekòl la? De afè bagay bès tatou a? Wi, m sonje. Ou sonje lè yo te akize l pou telefòn nan? Wi, lè bès tatou te pran telefòn nan. Ou konnen e pa t li menm ki te pran telefòn nan vre? Kòman e pa t li menm ki te pran nan? E pa t li menm ki te pran telefòn nan vre. Kòman e pa t li? Nou tout la te nan lekòl la. Se jis yon plan bagay sa te ye. Men plan vin mal pase. E m konnen bagay la ap ba w pwoblèm. M jis vin mete w alèz e pa t Bès Tatou ki te pran telefòn nan. Ou pa seryèz ditou ma chère. Sa vle di, kiyès ki te fè plan an? On ti patnè jòn ki te gen nan lekòl la wi. Kòman ou fè, e ou menm kòman ou fè okouran de sa? Paske mwen ansanm avè l ki te fè plan an. Ah bon? Wi. Ou menm ansanm avè l ki te fè l? Ah bon? Mwen avè l ki te fè plan, men plan mal pase, m jis wè sa yon aksidan ye, m jis vin di w sa epi tou. M panse tout bagay ap nan plas li kounye a. Ah bon? A ki enterè ou menm ou aksepte w al met telefòn nan nan valiz Tatou jis pou fè l parèt lèd nan pami nou tout tan? Men, moun nan jis di m l ap ban m fè yon bagay pou li. M pa t gen pwoblèm ak sa. Men ou menm poukisa w te fè l? Ou pa t ka di l non? M pa t ka di non nan moman. Paske plan sa l te ban m fè a, li te vrèman enpòtan nan moman. Èske zanmi w yo nèg ou l ye? Oubyen? Paske m pa ka konprann. But, si yon moun ba w fè yon bagay pou li, m panse ke sa w fè a ou gentan wè l ap sal imaj Tatou, ou pa t gen nil rezon pou te fè l. Wi men. M ap eseye ti plis nesesite a pou m p ap ka ba w manti men. Pou kont mwen, m pull up kounya papa. Pull up pou kont mwen kounya papa, wè pou kont mwen m ye men. M fè patnè m te konn ap tire. Ey, patnè te vòlè telefòn anndan men. Wi men. Ey, m pa t janm konn si se ti vòlè l te ye men. A, misye fè la. Konsa, menm ou menm ou te ka nan plas la tou. M te ka nan plas la vre. Men jan w fè l la, m t ap reflechi, m pa t ap fè l menm jan ansanm avè w. Ou t ap fè l paske nan moman e konsa yo t ap di fè l, ou t ap toujou fè l. M vrèman etone de sa w di m nan la wi. Wi. Antouka, m vle retire bès la tou sou lestomak ou, pa bezwen kenbe l sou kè ankò. W a wè e pa li menm ki te fè sa. M panse w a padone l kounya. M panse sa te deranje w kanmenm. Sa te vrèman ban m pwoblèm, malgre m pako ka kwè yon bagay sa. E, m pa konnen ak ki figi m pral parèt devan Bès la tou pou m al pale ansanm avè l pou m di l konsa m dezole. M pa, paske m te kwaze avè l dènyèman, m tèlman pale lèd ansanm avè l, kounye a la pou fè m konnen ke se pa t Tatou ki te pran telefòn nan vre. Sa pa anyen ou pa jis al kot moun nan ou pale ansanm avè l, sa pa anyen non. Malgre w te gentan pale lèd ansanm avèk moun nan, sa pa anyen. Ou ka pran pòz sal li ap bay sa yo la. Pandan se tan menm, misye gon grimèl ki fèt, misye rankontre yon grimèl la tèlman renmen l menm. Eh misye blaze tèt li. Gad fon ti telefòn. Kòm se fanm, sa pa sifi de pou di misye pap gen fanm nan non, men misye fon gwo erè menm. Epi tou men, ou sonje nan premye ane, yon bagay nèg yo te fè, nèg yo te met patnè a deyò a menm. Nèg yo te fè bagay la menm. Patnè a genlè pa pran telefòn nan vre. Manzè raz wi papa. Atò, pil blòdè, pil blòdè, pil blòdè fre sa yo, blòdè sa yo gen lekòl la, li pa wè lòt nèg pou l al ti grapyay sa yo. Ti vòlè a, ti vòlè a. Ti vòlè misye ye wi. E sa k pou ta rive l tou. M kwè nan misye non men. On pakèt nèg fre nan lekòl, on pakèt blòdè, on pakèt. Mwen m di w lekòl la twò chè, lekòl chè a papa, nèg la pran pòz li malere, e pa t vre. Nèg la ka ta gen tout kòb a pou l peye lekòl la. Bon, antouka papa, mwen m pa avè yo menm. Monchè mwen m pa. Papa, pa gen pwoblèm non frè m. Ann poze m la toujou. Ben n ap wè menm. La vrèman fè fre wi papa. Oh. Sèlman ou konnen la. Gran nèg wi, e sa k gran nèg la. Se yon kote ki danje, fè pridan. Ok, pa gen pwoblèm non. Ok. Ou ka toujou al kot moun nan pou pale ansanm avè l. Ok. Antouka, mèsi. M dakò. Dakò. Antouka, m te kontan wè w. Dakò, nan yon fwa. Mesye, gade sa demwazèl lan fè mesye. Pou l fè kalite aksyon konsa, pou Tatou pa okouran de yon bagay konsa epi pou l pran telefòn lan met nan valiz li, jis pou l fè l parèt lèd. Antouka manzè vrèman mechan. Yo sak pase menn? Depi m wè w menn, figi w toujou tris menn, ou toujou bagay menn, sak genyen menn? Kounya depi lè w fin bimen m nan menn, e kounya ou chwazi ban m baz pou mande m sa m genyen menn? Bimen w menn, ou konn non. Abi ap di m te bimen w menn, ou wè sitiyasyon an menn. M pa t ka pa fè l. Si m pa t fè l, e mwen ki t ap pran kou nan plas la, man. M te oblije, man. Sa patnè m ou ye, man. Chè, man, bagay yo anpil, baz. Sa k genyen menm, sa k pase menm? Pale avè m non, man. Chè, pwoblèm yo vin, pwoblèm yo pa doub ankò non, man. Pwoblèm yo triple, man. Pwoblèm yo triple, baz. Ou konn tout sa k te genyen deja, man, parapò avèk deal m t ap fè a nèg yo. Wi, wi. Yo, m vin sibi yon chòk ki pi gwo toujou, papa. E kiyès ki di w pa di sa? Ah, cheri son zanmi m menn. Ah, cheri son zanmi w, ki zanmi sa? Mezanmi, avan yè mwen kote tifi a, e menn, li jis pran nimewo m epi li ekri m. M pa menm byen rekonèt li menm. Sa vle di yon zanmi pou l ap di bonjou papi? Non, bon, li ka toujou chwazi di m bonjou papi, men pandansetan m pa byen konn tifi a menm. Imajine m gon zanmi m di m bonjou papi, dakò? Ah, ban m di w cheri, ou konnen m renmen w. Ou pa bezwen ap fè jalouzi pou sa. Ou renmen m pandan se tan fi ap di w bonjou papi, e sa k rele renmen an? Sa ka rive. Sa ka rive kisa? Mete w alèz. Se yon zanmi m, m pa ko byen konn moun nan, e jis m te jwenn li nan wout la epi m pran nimewo l epi n ap pataje ide epi konsa li ekri m li di m bonjou papi. M pa konn afè bay zanmi sa w ap di m la mwen menm. Paske non ba pa m, cheri kisa, paske non bagay avè l ki fè l ap di w bonjou papi. Tande m non bebe, se pa. Tande w nan kisa m pral tande w la. Ban m di w. Ban m di w, m toujou gen tan pou ou. E lè m manke w m toujou pre w. Èske w wè m pa gen tan pou ou? Toutan w ap di bebe ou manke m, ou manke m pandan se tan w gen lòt fi w ap twonpe, e pa vre? Non, m pa twonpe w cheri. Pa manyen m, pale pa manyen m. M pa konnen l bebe, ou mèt alèz. Kòman w fè pa konnen l? Bon e zanmi w li l ap di bonjou papi ou pa konnen l. Bon, m pa konnen l. Bon w pa konnen l. M pa konnen l vre non, ou mèt alèz. Sa k genyen menm, sa k genyen? Menm pale avè m tou men, e patnè pou ye, ou konnen depi m ka ede w m ap ede w. Ou sonje m te di w kòb la e pou m al enskri lekòl la? Wi, e sa w te di m. Monchè m al lekòl la papa, m tèlman mal pase menn. Yo, yo menm akize m de vòlè telefòn wi baz. E yo gen prèv wi baz. Non sèlman yo akize m, yo gen prèv. Gon demwazèl m t ap pale tou baz. Manzè pa ret sou ou. Ah, nèg yo kraze moral mwen plat monchè. E sa k pi rèd la menn, yo jwenn telefòn nan anndan valiz mwen. M konn kòman l fè nan valiz mwen. E yo pa konn anyen. E pa sa ki twomatize m k ap domine m. Okontrè menn. Ou gen pwoblèm wi frè. Dènyèman m kwaze a demwazèl la, e m al eseye pale avè l. Lèl voye mwen lèl pa trap mwen. Monchè nan moman la menm mwen menm tou m gen pwoblèm papa. Nan kisa m mal alèz la? Ou oblije fache avèm? Bon, kisa? M oblije fache avèw? Poukisa? Pa manyen m. Ou konn yon bagay? Ou e madanm mwen ou ye pou m pa manyen w? Kilè m te madanm ou sa? M te madanm yon jodi a m pa madanm ou. Ou konn yon bagay? Bliye ni nimewo telefòn mwen. Pa janm. Poukisa pou m bliye w pandan se tan? Pou ki lòt fanm k ap di bonjou papi? Ou pa konnen m renmen w? Ou renmen m nan fason sa pandan se tan lòt fi ap di bonjou papi ou renmen m? Ou oblije fache pou sa pandan se tan m di w se yon zanmi? Se yon zanmi? Li ka, ou ka rive wè ou pa wè depi lè bagay la fin pase a ou pa wè. Pase nèg yo, nèg sa yo tèlman bagay men. M pa twò pran lari men. Akoz de nèg sa yo. Yeah. M pa konnen sa n ap fè menm. M konnen patnè m yo gen de bagay m pa t dwe foure ladan yo menm. Men, ou konnen. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm men. Li vin pa konn kisa m fè men. Yo m konn kote m dwe fè men. Bon, m pa Ou konnen moun yo te menm menase manman m epi ti sè m nan men. M santi m ta chanje milye men, men kote m prale men, m pa gen mwayen. E sa k di a, li pa gen mwayen men. Bon. Monchè, e ou foure m nan sa men. Monchè, m rekonèt tò m men. Se mwen vrèman ki te foure w ladan l men. Men pa, n ap fè yon jan men. M pa konnen kisa n ap fè. N ap fè yon fason pou n soti tèt nou nan bagay sa kanmenm. Men ou menm tou, ou bagay tou wi men, si w pa t al nan pran lajan nèg yo men, sa pa t ap janm rive nou non men. Kisa m ye menm? Ou fini m kisa? Pa manyen m cheri ann ale kibò? Poukisa? Poukisa? Ou pa wè poukisa? Bon, ok cheri. An talè, m ap mache avè w, n ap pran ti plezi n epi pou yon lòt fi ap di bonjou papi, m ap asèpte sa pou ou? M dakò ou gen rezon, men. Dakò m gen rezon. Tande m tou. Tande w nan kisa? Tande m. M mèt tande pou m tande yon sèl bagay pou fè pou mwen. Bliye nimewo telefòn mwen, pa chache kote m ye, pa rele m. Sèl sa pou m pa rele w? Poukisa? Si m pa rele w, kiyès m pral rele? Pa rele m, rele m zanmi k ap di bonjou papi, m pa konnen. Rele l paske zanmi w li ye, m panse nou ka al nan yon lòt bagay ki pi lwen pase. Ban m di w yon bagay. Fò w tande m tou. Monchè, m fè erè a vrèman, men m fè erè a, but. Konsènan de fanm nan menm, sa w ap fè menm? Fò w fè yon fason pou demoutre fanm nan, pou ba l prèv ke e pa ou ki te pran. Ki prèv m pral ba li? M pa gen prèv, m pa ka fè anyen. Yo jwenn telefòn nan nan valiz mwen, li menm tou li wè. Ki prèv ou panse m ka ba fi sa? M panse menm yon elèv nan lekòl la menm. Bon. Lè y ap met telefòn nan, m panse l te ka wè sa tou wi. M pa kwè, pa gen moun ki genlè te konn kou sa non. Genlè yon kou byen planifye li ye baz. Monchè ba yo dòl wi papa. Bondye pa konn ba moun depen alafwa. Lè pou delivre a, w ap delivre kanmenm. Monchè kòm ou di n ap jwenn yon mwayen pou n sòti tèt nou menn, but m espere sa vini byen rapid menn paske nan sitiyasyon m ye a la menn m pa ka pwofite ladan l menn. Monchè depi w wè m di w n ap kreye yon plan kanmenm, nenpòt jan l ye. Paske bagay sa pa bon pou nou menn. E ti jèn nou ye, nou pa ka pa ka mache nan lari a menn. Men pa gen pwoblèm non. Respè papa. Pale. Respè. Ya. M mete w alèz, moun an m pa rekonèt li. Ou pa rekonèt li epi pou l ap di bonjou papi. Imajine se te mwen avè w ki te la. Telefòn pa m oubyen telefòn mwen te nan men m, m ap fè foto a yon moun di m bonjou manmi. Èske ou pa konnen gen tout kalite moun deyò a? Sa ka rive moun nan li jis bezwen m epi l ap chwazi. M pa nan, kòman fè mwen m pa konsa mwen? Ou konnen w pa bliye nimewo telefòn mwen, m pa nan pale ansanm avè w, oke? Lè m bliye l, lè m bliye l poukisa? Lè w bliye l poukisa? M pa nan anyen, pa manyen m, gade m fè wout mwen. Èske sa demwazèl lan di m lan se vre? M pa santi m alèz depi dènyèman bagay sa fin pase nan lekòl la, m tèlman pa santi m alèz, li vin di m konsa ke se pa vre. E m pa konn kisa pou m kwè la. Antouka, m ap tann prèv lan. Bonsoir ma beauté préférée. Bonsoir. Comment ça va beauté? Ça va bien, et toi? Tu sais, tu es la seule femme dans la l'école qui me fait mon cœur trembler comme un tremblement de terre, bébé. Tu sais, tu es une femme très belle à mes yeux et je trouve ça très beau à mes fois. Pa konnen, pa konnen, mwen mwen. Kote w soti w vin tonbe la? M deja tout pwoblèm mwen la. M pa konn kote w soti w nan vòyè w menm. Écoute bébé, écoute attentivement. Kisa w pral di la? Kisa w ap pale la? Fransè oubyen? Fransè w ap pale la oubyen m pa konprann. Kote w nan ba ou kòmanse fè m soud avèk bagay sa yo w ap di m nan la non. M deja avèk tout pwoblèm mwen la w vin nan kò m la ap vin pale yon pakèt tenten. M pa konprann. Kote w soti? So, m ka di ke, écoute, écoute, écoute. M ka konprann emosyon men ou se yon dam ke m renmen anpil. E m vrèman apresye w. E sa w te vin fè la, w ap vin fè tout makak w yo la? Kòman w renmen m? M deja tout pwoblèm mwen. Sa k nan tèt mwen pito gen nan mouda m m ta ka kal annik vin nan mouda m wap vin pale yon pakèt radòt non bebe. Men kisa w gen? Kisa w gen? Ou pa bezwen konnen pwoblèm pèsonèl mwen. Ekoute, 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 ekoute. Chak moun gen yon pwoblèm, men se yon lòt moun ki pou ede l jere sa. Si nou fè w gen yon pwoblèm, m vin pale avè w an fransè, so, m te vle parèt an anglè pou m ap di w I love you, te quiero, mi amor. Ban m di w baz, ou kòmanse pale twòp tenten nan tèt mwen la tande, ou kòmanse deplase kote m, deplase la. Tande, tande, kòman m ka ede w? Kòman m ka ede m, si m te bezwen èd ou, m ta chache konn kote w rete. Ok, ban m poze w yon ti kesyon. Èske se pa ou menm sa ki te apre ti nèg nan lekòl la? Ma, bon, li fè konsa. Ban m ba w gade. Ban m gade la. Ban m sa di wi. Kisa w ap ban m gade la? Depi lè m nan lekòl la, w pa t janm konn pale avè m. Gade, gade. Gade, gade. Kote w jwenn avèk bagay sa a? Sa vle di si m byen konprann la, sa k te fèt nan lekòl la e pa t verite? Non. Talè. Èske w serye? Kòman? Kote w jwenn videyo sa a? Ou menm ki fè l? Kote w talè a? Kòman sa m te di w talè a? Non! Ne me touche pas. Silvouplè. Parle-moi en français, maintenant. M pa konprann. Kèt, français. Woy, woy, ou mèt kalme w, oke? Silvouplè, èske w ka. Je me calme plus maintenant. Français. Tu pourrais me parler maintenant. Talè, peye pou m peye w? Non, français, je veux parler dans ma oreille, dans ma oreille, dans mon oreille. Woy, ou kòmanse nève m. M di w kote m ap jwenn tatou, silvouplè. Kote m ap jwenn? Non, tatou kounya la pou mwen sa la. Il bavarde beaucoup de kleren. Il boit beaucoup de kleren. Il est fou dans toute la rue. Marchant tête en bas. Ou nève m di w! Oh oh! Sa l gen la? M ap pale ansanm avè w, pou sa w pa koute m? Silvouplè, ede m. Ede w. Ki kote m ka, kòman w konnen m ka jwenn? Je connais kote men pa, écoute-moi. Je connais kote men yon kote très calme. Je pense qu'il est là peut-être. Mais je ne sais pas où il est maintenant. Mais je pourrais t'envoyer là-bas. Ou fini? Èske w fini? Ya, m ka mennen w kote l ye sa m di w. Ki bò m ap jwenn li? M ap mennen w. Kilè, kilè, di m kilè, ban m randevou. Kilè w bezwen mwen? Kilè w bezwen mwen? M pa konnen, si w te ka fè sa jodi a l t ap enpòtan pou mwen. Jodi a w bezwen m? Wi! M pa ka tann ankò. Ebyen on y va. M di oke. Non, ey, pa ban m twòp. E bòs m ye kounya. Mwen menm twò, non, mwen menm twò di. Dousman. Non, la konsa. M ale. Tu vois? Wè l? Voici le mec que tu cherchais au monde. Arrête! Pa bon, non?